Èske w te konnen ke w spesyal nan zye Bondye? M konnen gen nan nou ki pa t konnen l, gen nan nou ki te konnen l tou. Pou sa k te konnen l yo, m sèlman ap fè nou sonje. Paske dèfwa, sitiyasyon n ap travèse yo fè n bliye si nou gen yon Bondye k ap pran swen nou, si nou gen yon Bondye ki renmen nou. Pou moun ki pa t konnen l yo, m ap fè nou konnen ke nou spesyal nan zye Bondye. Bondye renmen nou. Li p ap lage nou ni jodi a, ni demen si Dye ve. Sonje sa, pe enpòt sa k ap pase nan lavi w nan moman an. M di l, m ap redi l ankò, pe enpòt sa k ap pase nan lavi w nan moman an, pa kite bagay sa a fè w bliye ke Bondye gen kontwòl la. Pa kite bagay sa a fè w bliye ke w spesyal nan zye Bondye. Pa kite pwoblèm sa a fè w bliye ke Bondye renmen w. Pa bliye, Bondye renmen w e mwen m renmen w tou. Tchaw!